Nan dat ki te 16 novanm sa a, sa vle di 2022 a, mwen resevwa yon dokiman ki soti jis Kanada. Nan dokiman sa a, yo detaye yon bagay ki soti nan la petite histoire de yon pèsonaj yo rele Toya ak Bagaya. Manmzèl, dans les années dizuityèm syèk, te yon gèryè pwisan nan ras elit yo, nan wayom Dahomey ki pote non Benen aktyèl la kounye a. Nan tan sa a, pa t gen diferans ant gason e fanm, paske yo te gen menm valè, menm enpòtans. Toya ak Bagaya, fanm sa a, yo te vin kaptire manmzèl, selon la petite histoire, yo transfere manmzèl nan yon il yo rele Ayiti. De nati rebèl ke manmzèl ye, ki pa dakò a esklav, pandan l nan bitasyon mèt li, l fè plan, li jete l. Pandan l nan rak la, l ap kouri, l lage kò l nan mawonaj, l al sote sou yon fanm ki fèk akouche nan rak la e k ap bay san, emoraji, epi l lonje bebe a ba li. Li di, Tanpri, m pral mouri, men pran swen bebe sa a. Kounye a, gen yon diskisyon antre manman bebe a e Toya ak Bagaya, si l dwe pran bebe a, l ap angaje l, li p ap kab kontinye nan objektif li. Men nan wayòm Dahomey, ki se Benen aktyèl la, yo te aprann moun yo a respekte lavi. Sa te oblije fè l pran bebe a, retounen al rann tèt li ak bitasyon mèt li. Bondye pou li, lè l rive, mèt la wè sitiyasyon an, epi l kite manmzèl gade bebe sa kòm pwòp pitit li. E mèt sa a bay bebe sa a non Janjak. Kòm manmzèl se yon gèryè ke l ye, ki sa l fè? Sa k anndan l lan, l enjekte l anndan bebe a, antanke yon gèryè delit. E misye ap leve, lè misye kòmanse vin kosto, mèt la vann li a yon lòt mèt nan yon lòt bitasyon, e bitasyon sa a, mèt la rele Desalin. Se la nou jwenn non Janjak Desalin, ki bay nesans a yon 18 novanm 1803, ki bay Ayiti yon fyète, ki bay Ayiti yon endepandans, ki fè yon revolisyon ki sekwe mond lan, e pa gen de revolisyon kòm revolisyon ayisyèn. Lè Janjak ap batay, misye deplwaye yo, sa yo te enjekte anndan l. Sa fè, nan dènye konba avèk chè la, misye fè yon deklarasyon tèrib. E toutotan yon kretyen serye pa gen deklarasyon sa a anndan sistèm ni, w ap chwe nan levanjil. Kisa? Libète ou lamò. Le jou w prè pou mouri, lòt moun ap viv sou do w. Men sa ki tris la, aprè bèl mèvèy sa Desalin bay Ayiti, fyète nasyonal, la souverènte nasyonal, premye pèp nwa endepandan, lib, dezyèm pèp ki pran libète l nan Amerik la, aprè Ameriken fin pran pa l nan 1776, Ayiti t ap mache avèk yon fyète. Ban m di nou sa, ant 1950, lè yon timoun fin fè bèl mwayèn, lè papa bezwen fè l plezi, lè l ap sot Jamayik, se ann Ayiti l rantre avè l pou l montre l bisantnè, pou l ka fè pitit la wè men sa nèg nwa ka fè. E sa k fè, mwen vin la pou m enjekte nan tèt ou e fè lemonn antye konnen Ayiti pa yon ti peyi raz, men l yon destine ki grand. Men sa k fè Ayiti pa yon ti nasyon ki raz. Pa akoz pyebwa yo, non, pa akoz rivyè yo. Gen peyi ki gen pi gwo rivyè, gen pi bèl rivyè pase w. Men se akoz gon nèg Toya ak Baraya te leve e pran nasyon sa k moute avè l, yo rele l Janjak Desalin. Men se menm jan tou, Janjak Desalin mouri, yo asasinen l, manto a ret anlè a, l pa t gentan fè pasasyon an. Gon bòn nouvèl pou nou mesye. Trè byento, manto Desalin nan te anlè a, l ap desann, gon moun k ap rale l met atè. Tande sa, lè manto a pa desann, pa gen eritaj. Lè manto a pa desann, onksyon bloke anlè l, pa fin akonpli sa l dwe akonpli a. Men lè manto a desann, Eli mèt pa la, men gon Elize k pral fann jounen an. Malerezman, aprè 2 zan de lendepandans, an 1806, yo asasine papa nasyon an. E depi lè sa, pa gon pwosè drese pou bay papa nasyon an lajistis. Sa k fè pou jis kounye peyi w la ap mache nan enjistis. E Jovenel Moïse sibi de li mal. Kisa k pase? La parole de Dieu dit la justice élève une nation. Men kounye a pèp ayisyen gon kri yo bezwen jistis. Fanm yo kidnape pitit yo di banm jistis. A kiyès ki ba w jistis? Fanm yo vyole pitit li di banm jistis. Polisye k mouri, madanm yo al chache chèk la, y ap mande pou yo kouche yo avan yo bay chèk la, ap mande jistis. A kiyès y ap mande jistis? Èske yo ka mande jistis a enjistis? Yo ka mande jistis a lajistis. Men où sont les justes? Tan fondman ap ranvèse. Kot jis yo? Anmwe! Mwen bezwen jis yo! Mwen bezwen jis yo! Anmwe! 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 Nasyon ap kriye, li bezwen lajistis. Ki kote k pa bezwen lajistis? Ki kote l pa bezwen lajistis? Sektè pa bezwen lajistis. Ou pa bezwen fè w tris. M gon bòn nouvèl pou ou. Ki bòn nouvèl? Jenerasyon sa deside li p ap asasine papa l yo, men l ap onore pè yo. Si papa yè yo, jenerasyon yè yo te asasine papa yo, men jenerasyon sa di, en en, n ap onore dè pè. Se sa k bay nesans a senkantyèm sa. Bondye parèt nan zòrèy mwen, li di m, Roby, tout papa k gen nan Kafou, mwen vle w onore yo avan yo mouri. 1, li di m, premye papa w ap onore se pastè Luckner. Dezyèm papa a se pastè Beryl, nou pral onore l nan fevriye a la. Poukisa? Nou pral ranplase malediksyon an pa yon benediksyon. Se sa k fè a tout kè onore m. Pa onore m akoz pastè Roby, men onore akoz semans w ap lage anndan aksyon w fè a, ki pral yon ak pwofetik ki pral travèse de jenerasyon an jenerasyon. Frè e sè, fèt la pa itil anyen pou mwen si sa pa ateri nan fèt la. Onore dè pè. Ebyen, si w t ap ban m yon kado, kado al nan 3 vèsè. Egzòd 18, vèsè 20 a 21. Tu t'épuiseras toi-même. W ap epwize tèt ou. Et tu épuiseras ce peuple qui est avec toi. W ap epwize pèp sa ki avè w la. Car la chose est au-dessus de tes forces. Paske bagay sa w ap pote a, bagay sa depase fòs ou. Tu ne pourras pas y suffire seul. Ou menm pou kont ou, ou p ap ka reyisi, ou p ap pote sifizans ak tèt ou menm. Maintenant, écoute ma voix. Men tande, tout moun nèt. Mentnan, pawòl la di, écoute ma voix. Sa vle di, si w te konn abitye ranse lè w tande vwa m ap pale, men kounye a, tande vwa m, tande sa. Je vais te donner un conseil. Men ki konsèy m ap ba w. Et que Dieu soit avec toi. E ke Bondye avè w anndan konsèy sa. Sois l'interprète du peuple auprès de Dieu. Nou dwe entèprèt pèp la auprès de Dieu. Et porte les affaires devant Dieu. E pote bagay sa yo devan Dye. Enseigne-leur les ordonnances et les lois. Se sa ou bezwen, jenerasyon Esdras la. Jenerasyon Esdras la k ap anseye yo kisa? Les préceptes, les lois de Dieu. Et fais-leur connaître le chemin qu'ils doivent suivre. E se responsablite nou sa. Si pèp sa nan egareman, an verite li pa gen lidè, li pa gen anseyan. Men jenerasyon sa, mwen deklare, se yon jenerasyon ki gen dè anseyan solid. Pa sèlman moun k ap eksplike moun nan oubyen k ap anseye moun nan yon bagay akademik, men lavi l se yon ansèyman. Et ce qu'ils doivent faire. Choisis parmi tout le peuple des hommes capables. Choisis parmi tout le peuple des hommes ki sa? Capables. Des hommes capables. Craignant Dieu. Ki gen krent Bondye. Tande sa byen. Des hommes intègres. Des hommes ki intègres. Ennemis de la cupidité. Moun ki pa renmen lajan. Établis-les sur eux comme chefs de mille. Se moun sa yo pou etabli kòm chèf sou tèt nasyon lan. Kounye a, ki nèg nou gen kòm chèf peyi Dayiti? Kiyès nou genyen nan bwat leta yo? Kiyès nou genyen nan meri yo? Kiyès nou genyen nan primati la? Kiyès ki ka temwaye la ke yo gon chèf la ki ka kritè sa w mete la, ou kapab pran kritè sa, ou konpare l ak karaktè mesye sa yo? M pral anndan legliz tou. Ki pastè ki gen ase kran anndan l, li ka di yon fidèl li sa pa bon? Menm lè l vire do l ale, ou di l ou mèt ale. Si se pou sa pou w ale, ou mèt ale. Pa gon mesye marye la ki ka di pastè ou vin nan konpwomisyon avè l poutèt lajan, poutèt pozisyon. Dayè pa gon moun la k ap konnen ki tit pèsonn moun ki la genyen. Paske anfas lajistis, ou pa anyen. E pandansetan gen de kad nan mitan nou la, ou p ap janm konnen yo. Se pa tit la. Tande, Esdras sa a ki pale nan vèsè a, anseye yo. Jenerasyon sa se yon jenerasyon ki swaf, li bezwen dè anseyan pratikan. Egzanp, se pa de jèn kounye a la ki prefere mouri pou laglwa de Dye manifeste nan lavi yo. Yo sou tout tèt mòn, gen k ap soufri, gen k zipe zip pantalon rèd, gen k prefere kriye, gen k di p ap tranpe dwèt yo nan nenpòt bagay. Paske lè a rive pou tenèb sispann renye sou limyè e pou vakabon sispann renye sou moun de byen. Dezyèm vèsè, Ezayi 33, vèsè 22. Tande sa l di. Car l'Éternel est notre juge. Kiyès ki jij nou? Dezyèm. L'Éternel est notre législateur. Kiyès ki lejislatè nou? Ɛhɛn. L'Éternel est notre roi. C'est lui qui nous sauve. Men bagay k ap sove nou an. Twa pouvwa yo. Kiyès ki vin avan? Jistis. Dezyèm nan, se kisa? E twazyèm nan, se egzekitif la. Notre kisa? An Ayiti, kiyès ou wè yo met avan? Prezidan. Depi prezidan prezidan, li se wa, li fè tout bagay, li fè tout sa l vle. Li fè jistis, li fè tout akseswa l, moun pa ka, e ti pitit prezidan papa, e fanmi prezidan, wi. Sa vle di li mèt fè vagabondaj, ou pa ka arete l, paske se li ki jistis la ankò. Tande sa. Ban mwen vèsè a. Jèn ki la yo, jenerasyon, tande, men fiti Ayiti a, se li n ap pale la. Lajistis dwe an premye. Palman, nèg k ap fè dwa yo, dwe an dezyèm. Prezidan nou yo, wa nou yo, dwe an twazyèm. Men yon fason, si nèg nan palman an ap fè vagabondaj, jistis la ka mande pou li. Si prezidan ap fè vagabondaj, jistis la la ka di, hey, gason, nou fè yon konvokasyon pou vin reponn a kèk kesyon. Paske peyi a w ap malmennen l. Lwa a adwat, ou menm ou fè agoch. E ki rezilta l pral ba w lè l konsa? Li pral ba w rezilta sa a. Pwovèb 14, vèsè 34. La justice élève une nation. Se pa lapriyè, se pa jèn. Kòman w fè priye konsa, bagay yo rèd konsa an Ayiti? Paske se vakabon k ap priye. Paske priyè w la pa gen efikasite. La parole de Dieu dit se lapriyè kiyès ki gen efikasite? E pa vakabon. An dotre tèm, si gen vakabon nan peyi w la k ap priye, ou rann peyi a malere plis. Priyè w la pa gen efikasite. Ou menm ak vòlè se menm bagay lè w ap priye ou pa vle fè efò. Kiyès ki leve yon nasyon? Lajistis. M gon bòn nouvèl pou ou. Jenerasyon sa a, kado m ap mande l la, se jistis. Si w vle bay pastè Roby yon kado, lè w al lekòl la pa pran poul. Konpoze sou fòs ou. Mwayèn ou fè a, se mwayèn pa w li ye.